Tifi a, tifi a, m bezwen fimen. Pandan l ap ba li lòd la, li jete pip mwen kareman. Rosalinda, sa l ap fè dèyè a toujou? Li poko fin bare anndan kay la toujou? Rosalinda! E ti papa? Sa w fè dèyè a toujou? Ou poko fin? Tout jounen ou la, ou la. Kounye a menm bezwen fimen tabak, m pa jwenn tabak non pou m fimen. M t ap fin bale, papa. Ou konnen ke a lakou a lèd dèyè a, m t ap fin bale. Depi maten ou nan sèl travay dèyè a? Sa ou konnen. Pa gen moun k ap ede m, papa, e sa. Pwoblèm. Kot desann? M pa konnen. Li pa ka bon sa, lè w pa la, ou menm ki te la, li te ka jere kay la lè w pa la. Bon, li menm li vakabon nan lari. Ou konnen papa, e li sèlman pral konprann mwen menm non, chak jou m anndan kay la. E pa fouye m anndan kay la pou rete? Ou bezwen vin al jwenn avèk ti djed dèyè yo pou yo anfwajene w ban mwen? Non, non, gadon sezisman. Se sa w bezwen di m? Depi m pa nan bouch mwen, kouman m pral fè? Ou pa m kite m al kay zanmi an. Kisa zanmi? Sa zanmi a vle di? Ou wè lè w fè yon timoun kounya ou pa konn si e tifi li ye, ou pa konn si e ti gason. Mesye! Alò wè li sanble avèk ti gason, lè w konn se yon tifi li ye, poutan se yon ti gason li ye. Kounya m lage w nan zanmi? Ok papa. E sa w bezwen? Non. Pou al nan valib. E sa w bezwen? Ou t ap voye mache papa? Kisa m pral voye mache a? M te ka voye w avèk Gison, men Gison vire la, m pa wè kote l ale. Kisa m pral voye w al achte? M al achte bagay la pou papa. Ou gen kòb nan men w? Wi. Si w gen kòb nan men w, sèlman m ap krache atè a, m ap krache atè a pou w vin la. Ok, m ap vin kounya. Men sonje sa m di w. Ok. Nou prèske fè tansyon, m pa t bezwen fè pitit fi. Tout jounen, tout jounen, tout jounen, son pwoblèm. Men Gison la, li menm ki te ka veye, voye je sou ou. Bon, bon, bon. Gadon bèl timoun mesye. Woy, bèl timoun. Oh, m ba nou non silvouplè. Shit, gadon bèl timoun mesye. Oh. Depi maten m chita la m ap veye yon bèl moun tankou w pou w ta pase sou wout mwen, m pa janm wè w non. Kijan w ye menm? M anfòm. Ou konnen m poze, an pasan non pa m se Alou, se ou menm, kijan non pa w rele? Ou pa bezwen timid cheri, ou mèt alèz wi alèz, kijan non w rele? Wi, ou mèt mete w alèz bagay sa, ou pa bezwen kòmsi, menm lè ke w pa konnen, men non pa m Richard Wilson bèl timoun, non pa w silvouplè cheri. Oh, gadon bèl timoun mesye. Rosalinda. Rosalinda, waw, ke bèl non, non an sanble ansanm avè w wi. Ok, m p ap ba w manti cheri mwen. M p ap ba w manti m selibatè, m pa gen mennaj, m ap chache yon mennaj pou m nan sa. M ta renmen kòmsi m gen yon bèl timoun nan men m tankou w, waw, yon bèl ti zanj. Èske chapo sa te sou Bondye kòmsi m te santi m sou latè? Yo, m ta renmen gen yon ti zanj tankou w nan men m. Kòm sèl kote m konnen ke se bon papa w sa paske m renmen al achte bagay. Ah, pa ba w cheri, pa ba w, papa w gen dwa voye al achte yon bagay, papa w gen dwa ba w ti kòb, men papa w pa ka fè tout bagay pou ou cheri. Fòk yon lòt moun kòmsi pou ap ba w ti kòl, wè sa m di w la, ou konprann? Mesye, gad yon chalè k ap fatige moun la, mesye. Mesye, dat ou voye tifi a, mesye. E men e sa k fè m pa t renmen voye, m pa t renmen pou m te voye l al lòt bò a, wi. Kounye a la ou voye timoun nan lòt bò a, e pa dat li sòti la, l pa wè. Lè kon a kèk vye malandren l jwenn nan lari a, l ap pale. M p ap ba w manti cheri, jan m di w la, m ta renmen gen w pou mennaj mwen, wè sa m di w la, yon bèl timoun tankou w. Bon, ou konn, yon sèl bagay m pral di w sèlman, si n ap dakò renmen, paske papa m pa vle m gen mennaj la. E wi, kòman, papa w jalou anpil cheri? Anpil, anpil, anpil. Men kisa w t ap di m, ou di m yon sèl bagay w t ap di m bay. M t ap di w konsa, m pa vle ale di pou w fè m konnen w pa gen mennaj. Non cheri, m pa gen mennaj. M pa gen mennaj, m selibatè, bagay sa non mwen. Anben, kòm m pa tèlman. A m p ap ba w manti cheri, wè jan w wè m nan la, wè kounye a, wè ki wotè m ye? Jiskaprezan m poko fè e ap son iman si yon manman poul non. Jiskaprezan. E ou k ap premye mennaj mwen. A ou di mwen a vle di pou w ta konn si w ka mennaj mwen, fòk ou ta mennen m kay papa w pou w ka prezante m. Ale cheri, ann ale cheri, mennen m kay papa w. Oh oh. Men cheri, mete w alèz, ann ale, ann ale, bay, mennen m kay papa w paske. Ou konn papa w. Ann al kay papa w. Sa k gen ankò la, cheri? Papa m voye m al achte yon bagay. Si m ale lakay la san m pa pote bagay la, ou konnen li ka pale, m ap vini tann mwen la. E wi? Wi, pa deplase, wi. Non, m ap tann ou, cheri. Oh, m ap tann ou la, cheri. M gentan byen renmen w, wi. E vre? Oh, mèsi Jezi, m jwenn sa m t ap chèche a. Ok, nan rete ap pale, tann mwen la, wi. Wi, cheri. Non, non, gade yon sezisman. Manzè di li pral achte yon bagay. L ap mennen m al prezante kay papa l. La m di l, ah, m ap fout, m ap degaje m kanmenm. Konn ke moun yo jalou, m ap degaje m kanmenm. M met may sou pè a. Se, ala yon jan m t ap siye l. M t ap siye l. Kèt! Ya, ya, cheri, ou vini jan kè m te cho la. Ou konnen cheri, m poze. Kòmsi papa w pa move bagay sa. Papa m move anpil, e jalou e move. Bon, dayè, ka mwen, m riske fè sa paske mwen, monchè, m ap met may sou li kanmenm. Paske kounya, ti blòdè alèkile yo gen may bagay sa, m ap met may sou misye kanmenm. M ap priye Bondye. Ou konprann? E sigarèt la m te pou achte mwen? Papa, m pa jwenn sigarèt non. M te mache nan tout Colmar, m pa jwenn sigarèt. Ou pa jwenn sigarèt, dat sa, ou sòti la, ou fè inèdtan deyò, ou moute ou desann, bon ou vin la san sigarèt. E jennonm sa menm, ki sa? Papa, sa yon moun pandan m t ap pase pou m al achte a, m jwenn li nan chemen, m wè l t ap pale avè m, men m di konsa si l ouvè pale pou m pote l ba ou pou l ka pale. Ok. Ou pa jwenn sigarèt, se nèg ou jwenn. Se jan l di w la wi patwon. Sa vle di m te vini nan chemen an, kòm li di m ou pa vle l pale nan lari, epi m di jès m renmen l, m pa gen pwoblèm kòmsi pou m vin lakay ou, kòmsi pou pase depi se pou li m prèt a tou, m vin lakay li kòmsi pou nou te ka pale ansanm. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm e pran ti kafe dèyè a pou li. Al nan kwizin nan, al nan bagay. Men, jan w te di papi a, bagay, papi a, li pa move vre non, papi a yon bon moun wi, ki tan pou dèyè kafe. Non, pa gen sa. Al dèyè kafe a cheri, m ap tann kafe a. Al pran ti kafe dèyè, al pran ti kafe nan kwizin nan vre. Ou pa ka chita sou sa. Bon bagay, patwon, bon bagay. Egzakteman, patwon. E chèz a kotyong. Chèz a kotyong pou bay gason. Ou respekte pitit gason. Mesye! Ou mèt kanpe la, bagay sa twò di. Bon bagay, bon bagay, papa. Si. E gade mesye, wè, jan manzè te vin konsa. Oh, papa l move moun. Wè, dèyè chèz a kotyong. Gade pou m chita pou mwen pou dèyè m so a. E dèyè chèz sa y ale. Pou m voye tifi a al achte yon bagay pou mwen, kounye a la l vin avèk yon nèg tèt li mare, m pa konn si se tèt fè mal li genyen. Baba! Bandi ap sove. Mwen ta konn ba yon 400 mawozo wi. Ala tifi derespektan mesye. E chèz la ap tann m pral bay chèz. M pral bay chèz. Kala m ap tann papi a la. M konn papi a p ap kite pye m gentan fè m mal la. M vin kay madanm mwen la bagay sa. Mennaj mwen menm. Trè byento m mèt di fiti madanm mwen pase. Jan m wè papi a akeyi m la, yon bon moun wi. L al dèyè chèz a kotyong bay pitit li chita. Ti gason m. Oh, papa, ou vin avèk chèz la? Ou mèt chita. Oh. Baka, baka, baka. Pa gen istwa. Nou wè byen sa, dèyè aktè pa w la, Alous Production. Alous Production 617. E m ap di nou chak moun ki renmen kòmandan Fòkè, ki renmen Alous, e depi w fin gade videyo a, e ou renmen travay n ap fè a, so ou renmen jan n ap lage, ou renmen jan tout moun yo jwe. E sèl fason w kapab ede nou, e pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Nou gen yon gran bout aktè ki se atis Kenji, pase abòne ansanm avèk chanèl misye a pou nou. E menm staff la, Alous Production, abòne ansanm avèk chanèl la pou nou pwouve ke m renmen nou. M salye Komik 1, m salye MKD Komik, m salye FCJ. One love ti mesye, m renmen nou, Jakito, Jano, anpil respè pou nou. Alous te renmen nou, aktè pa w la.